Èske sa rive deja, yon moun swa l ap ba ou yon telefòn, fè w kado yon telefòn, oubyen tou gen yon moun ki te gen yon WhatsApp sou telefòn, e ou bezwen mete WhatsApp pa w, ou di fò w dezenstale l oubyen w siprime aplikasyon. Èske w te konn fè sa? Ebyen, nan videyo sa m pral montre w kote ke ou p ap menm bezwen siprime WhatsApp la, ni dezenstale WhatsApp la, w ap jis ka konfigire l avèk nimewo telefòn pa w. Kisa w pral fè? W ap prale sou WhatsApp, piske w te gentan genyen l deja. W ap prale nan 3 ti pwen yo la, e answit w ap klike sou paramèt lan. E kounye a, kisa w pral fè? W ap prale nan pati ki make account oubyen kont ou a. Nou klike sou li, e answit w ap wè kote ki make chanje number oubyen chanje nimewo telefòn ou. Boom, ou klike sou li, e answit li di w ke before, avan ou chanje, konfime w ap resevwa SMS oubyen yon call nan nouvo nimewo lan ki pou di ke ou sètifye se ou menm, nimewo a pou ou, l nan men w, etc. So, sa se detay yo ba ou, ou kapab li l. Kounye a, piske l ap soti sou yon sim pou l ale yon lòt sim, ann ale. W ap fè next, ok, so, w ap wè an premye lye, mwen bouche pati kote premye nimewo an ye, ok, ki se nimewo m. Ok, nimewo m fè WhatsApp lan, yo ba ou l an premye, yo di w enter your old phone number with code country. Ok, so, keseswa l te sou Sendomeng, nenpòt lòt peyi, l ap tou parèt avè l. E answit kounye a, dezyèm nan, se kote ke nouvo nimewo a w ap bezwen pou rantre l lan. Kounye a, m ap retire dwèt mwen sou premye nimewo an ki deja monte otomatikman. Si pa w la pa monte, w ap mete nouvo. W ap mete ansyen nimewo a ki sou WhatsApp lan. Ok, pou w jwenn li se ase fasil. Bon, m montre nou. E, bon, m bouche sa. Nou ka fè back. Ok, so, pou w jwenn li, depi w klike la nan kote non moun nan ye a, bon, m klike. So, vwala. Mwen klike piske se WhatsApp Business ke l ye, e answit li tou desann. M ap desann, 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 e m ap vin jwenn nimewo a anba, anba a la. M ap kapab jwenn nimewo a, epi answit, sa mwen ap fè avè l lan, e vwala. Ok, so, sa se nimewo a k monte la. E answit, kounye a, mwen kapab ekri l, epi lè fini pou m al kopye l, mete lòt kote an, jan m te di an, nou ale nan paramèt, nou fè chanje nimewo, e answit nou klike sou next lan, e answit nimewo a ki parèt lan, ok, so nou mete nouvo nimewo ke nou pral bay pou WhatsApp lan, epi n ap di n ap fè next la, epi answit nou kontinye, epi tout bagay pase a siksè. Donk y ap voye yon kòd pou konfime èske se nimewo la, epi w ap just antre l nan WhatsApp, epi w ap wè ke ou pa t menm bezwen al telechaje ni yon lòt WhatsApp, ni dezenstale WhatsApp moun nan te kite sou telefòn nan ba ou. Mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo sa, nou espere ke l te itil ou. Bye bye pou yon lòt videyo. Videyo sa te sponsorize pa Babosèl Teknoloji e answit Smart Designer Création. Bye bye, à la prochaine.